Mesye o. Lavi sa, humm. Si manman m a papa m pa t mouri, m pa t ap nan tout mizè sa yo. Sa m ta fè la? Enben, ban m rele vye grenn zanmi m te genyen an. Alo? Kijan w ye la sè m? Ou anfòm? Kijan manman w a papa w ye? Tout moun anfòm? Fanmi an oke? Ebyen sè m, manman m a papa m te mouri wi. A ou konnen l pa t malad, li pa t gen anyen. Jis ou konnen gaz lan yo te vin pote bay lan, li te sot tonbe epi nan kou y al bote gaz nan bokit epi machin nan tou eklate. Kounya la, e tande m tande yo rele m yo di m men manman m mouri ladan yo bagay epi m pèdi ni manman m ni papa m wi sè m. Wi, ebyen ou konnen. Moun ap mal vire e pa lavi k genyen dèyè a non se mizè m ap pase wi sè m. Menm manje m pa ka manje non. Ok. Ebyen sa m te rele w pou m te di w la cheri. Se yon ti kote m t ap mande w wi pou m te desann pou m fè yon de twa jou. Silvouplè. Ou p ap pèdi sa non. Ebyen oke sè m cheri. Ebyen oke m ap gade kisa m ka fè pou m wè si m ka vin jwenn ou. Ebyen oke sè m pa gen pwoblèm non. Mèsi wi. Oke sè m cheri. Yo Baudelaire, pa m bay kontwòl pyès lòt nèg yo nan baz la menn. Ah, m pap baw manti, Wid, apre fèt la papa, tout nèg yo sanse deranje wi frè m. M sezi bagay sa wi menn, nèg yo rive kay moun yo, nèg yo tèlman manje menn. Yo, m pap baw manti menn, se reyalite peyi a k koz sa frè m. Kòman sa? Ah monchè, leta peyi nou k lakoz. Yo aprann nou manje se liks frè. Sa vle di, lè ti jèn nan tonbe nan yon manje l pa janm konn wè frè m, se bap bap! Li tonbe ladan. M pa wè sa non, men lè wap gade. Ah mwen, ou pap janm wè sa. Paske w di manman w lòt bò, papa w lòt bò. Wap viv nan bèl kay, ou gen madanm ou, chak tan k pral fè zong sesi se lòt bò. Ou pap janm wè reyalite peyi a menn. An, ou di w pa wè sa. Pa kont, nap viv nan ensekirite, pa gen lekòl, pa gen dlo. Yow! Menm yon grenn magi tèt nèg wi menn nan yon peyi. Epi wap di w pa wè sa? Ah monchè, move nèg ou ye monchè. Ou pa gen bon sans, ou pa ayisyen vre menn. Fin pale menn. Ah non monchè, ou gate sanm granm maten sa nou pa ka fè diskisyon sa la menn. Èske ou fin pale menn? Ah, ok menn. Pandan wap di pa gen lekòl la, ou te konn al lekòl? Oh, kòman sa? Yow, m pap baw manti m te konn al lekòl, men jan peyi a vini an la. M pa janm wè w a inifòm non. Se pa lè moun met inifòm al lekòl non papa. Lekòl lari a ou te ye. Kòm m wè se tenten wap pale, m leve tande papa. Bonswa cheri, kijan w ye? Oh cheri, kòman w ye? M anfòm wi. Ou anfòm? M kontan wè w wi cheri. Mwen menm tou. Ebyen antre non cheri. N al chita. M tande tout bagay wi sè m. Sa byen fè m mal wi sè m. Ebyen e konsa lavi ye wi. M reziye m. Ebyen ok sè m pa gen pwoblèm. Ou mèt pran valiz lan al depoze l nan chanm nan tande. Chloé? Baby? M ale w cheri. Chita non cheri. Wi baby, m raple m yè swa ou te di bezwen. Wè, m bezwen pou n pale yon bagay ki vrèman enpòtan. Nou ka pale cheri, kòman? Ok. Avan tou, ou konnen ke m renmen w anpil. Wè, chak fwa w di sa, ou fè kè m kontan. Ok, m kontan. Ou ka reyalize ke m fè anpil sakrifis pou ou. M konn sa. Paske m aksepte bay fanmi m do, zanmi m, pou m ka viv avè w. M konn sa. Men m ta swete w rekonesan anvè m. Avan tou, m anvi poze w yon kesyon, èske w an mezi pou reponn mwen? Nenpòt kesyon w vle poze m, ou konnen m pou reponn ou. Ok. Ki objektif ou pou mwen? Wi cheri. Jan w wè m lan, ni manman m, ni papa m, frè m, sè m, yo tout aletranje. E mwen menm sèlman m sou rezidans. Pa twò lontan m gen pou m ale. Jan m di w la. Lajan m, chak semèn sa rantre. Kòmsi w vin la, pa panse w pral soufri. M ap ba w tout sa w bezwen mèt chè. M pa gen pwoblèm soufri an, men fò w ka ban m tan tou. Paske m gen 3 jou nan kay lan. M prèske di m gen 3 jou an sèl. Ou toujou sòti, ou pa gen anyen w ap regle, ou pa nan travay. Non, ban m di w. Ou konnen mwen menm, m pa ka kache w anyen. M gen yon ekip frè m, lè m di w frè m, zanmi m, ki fè pati de baz mwen, ki se baz Mawozo. M santi w etone pou non an di sa. Wè, lè m di w baz Mawozo, kòmsi nou se yon seri de jenn gason ki leve ansanm, men ki pa t leve kòmsi jan w wè vakabon ap plede bote kout fi pasi pala. Nou te chwazi rele baz lan Mawozo, nou viv tankou frè. Si yon nèg gen 20 dola, lòt la gen 40 dola, nou mete ansanm nou fè manje. Men pami nèg yo, se mwen sèlman m kapab di gen manman. Men, m ka poze yon kesyon konsènan non baz ou a? Wi. Èske se lè gason pa djètlimenn sèlman l mawozo? Jezila, di m non, ki sa k mennen w isit? Ebyen Ruth, m vin la ak yon bi byen detèmine. O, kòman sa? Nan nenpòt fason, fòk mwen gen kòb. Gen plizyè opsyon, wi. Bon, menm ke s on blan m tchwe, m leve on Ayisyen, fòk mwen gen kòb. Ebyen, kisa w ap fè nan ka sa a? Bon, menm ke se nan dyab m prale, fòk mwen gen kòb. Pa gen pwoblèm non. M gen yon kote m konnen la wi. Si w vle m ka mennen w. Ebyen cheri, kilè w deside la menm pou mennen m ale la? Ebyen pa gen pwoblèm non, samdi si Dye ve. Depi w vle m ap mennen w ale samdi si Dye ve. M ap mennen w kote a. Ebyen oke sè m, pa gen pwoblèm non. M prale. Ebyen oke, samdi nou prale m ap mennen w kote a cheri a. Oke. Wi cheri banm di. Mawozo gentleman. M kapab di yon moun mawozo se lè l gen vi mal pou l rive sou yon fi. Nou tout ki nan baz la nèt se pi gwo pwoblèm ke n ap afwonte. Ou gen dwa wè yon fi ap pase la, lòt la ap pouse sa li di se ou ki pou ale, lòt la di non mwen ki pou ale. Se pou rezon sa ke m te chwazi rele baz la mawozo a. Men ofirammezi m panse de jou an jou k ap pase, m panse nou gen pou n retire defo sa lakay nou. E konsa, baz la ka vin chèche yon non lè djentèlmèn. M ta swete sa. Amen bebe. Cheri m kòmanse grangou wi, sa k gen anndan la? E spageti, makawoni, sereyal. Pran ti sereyal pou mwen ma chérie, silvouplè. Ok. Dakò cheri. Yo Junior, sak pase menm? Depi lòtrejou ou di ou gon bagay pou di nou men nou vin la men nou fè nou chita pou granmesi. Ay, pa fòt mwen non mesye, pa fòt mwen mesye. Mesye, lòtrejou papa, lè nou fin separe a papa. Sak pase? Yo, m pral di w, ou pa konnen aprè m fin ale a papa, m chwazi yon bèl ti fanm. Sa w fè? Ou bon? M pral ba w. Yo, m wè ti fanm nan men m pè rive sou fanm nan. Kòman sa? Kòmsi gon bagay ki di m ale, gon bagay ki di m tounen, gon bagay ki di m ale, gon bagay ki di m tounen. Men papa, m Alafen, sa w fè? Ah, m kanpe, ti fanm nan pase, m just kite l ale, m ap gade l pale. E wi. Mesye, bay mawozo sa fò n kite l mesye, nou pa ka plede fè nèg ap pale baz la mal menn. Sa ka rive baz la pote non baz mawozo a menn, men sa pa vle di menn oh. On fanm, ou gen dwa wè se chans ou menn. Non, non, ou pa bezwen pè, ou pa bezwen pè. Ou jere tout bagay? M swete sa brother. Alèz. Alèz. Men se sa e pa tè li? A? A tè li. Blofè misye. A wi papa, fò m ta sezi wè m vre mesye. Bon bagay yo. Mwen se misye pa isi papa. A, mesye. Chita mesye. A mesye pa mesye chita. Yo mesye dim non, e pa jodi a la m wè baz la redwi mesye, sak pase menm, kot lòt nèg yo? Ah, lòt nèg yo lage pye wi papa. M pa gen kontwòl yo menm depi lòtrejou papa, lè m fin kontre avèk madanm mwen papa menn nèg yo pa ret sou mwen non. M te gentan santi sa wi menn, depi nou gen fanm nan vre mesye nou kraze lòt baz la mesye. Ka fèmen pou ou, ou konn ap viv ou pa gen espwa Poutan demen ou ka nan lajwa. Ou wè w ap viv èske w konn jan w fè la. Men. Poukisa w ap ofanse lavi? Dèfwa w konn wè li parèt tou nwa. E aprè ou ka gen pou souri. Mezanmi, konsa mòn sa te di, men ki kote menm nou pral la? Bon, sa w gen la pitit? Sa w gen ou cho konsa? E pa mwen k ap mennen w? Men ann ale non sè m. Zanmi, fò pa dekouraje. Pa fè nenpòt bagay pou lajan. Pa fè sa w pa dwe fè pou lajan. Si l pa ko ka rive fòk ou tann. Sinon menm li ankò li ka pann. Zanmi, pa ofanse lavi. Zanmi, pa fè kous ak lavi. Zanmi, fò w aprann pasyante. Zanmi, fò pa dekouraje. Lavi konn tèlman fè w soufri, ou konn menm anvi fè vye zak pou lajan. Ti kote w ye. Bonswa. Bonswa. Bonswa, mesye. Papa Loko pa la, silvouplè? Li la, wi. M pral rele l pou ou. Fon ti tan. Papa, men gen de moun k ap mande pou ou deyò a. Oh, e ou pa fè yo antre? M la, fè yo antre. Yo Junior men, nèg yo kraze baz la wi men. Ah, nèg yo twò jènjan men, se sak fè y ap kraze baz la. Yo, e sak fè m pi dwòl la men, avè gon ti fèt men, vin dèyè nèg yo pou n ale men, m pa ka wè nèg yo non men. Epi te gen moun anndan mesye. Kraze, m pran plezi a pou kò m. Ban m di nou yon ti bagay. Pandan n ap pale konsa la menm. Yo m nan fucking pwoblèm man. Sa l ye la patnè m? Ti fanm mwen an menm. Sa k pase? Ah, bagay se m ap pale wi menn. Gade misye ouvè bouch li se fanm, fanm, fanm. Waw menn. Kòman sa? Pase nèg la gen fanm. Ou menm nèg la k fè w pa ka gen fanm baz. Kite m pale tou menn. Kite m pale menn. Yo mesye m konnen fanm enpòtan men e pa depi misye ouvè bouch li se fanm, fanm, fanm. Waw menn. Sa dwòl anpil wi apa. Manzè kite kay pa l menn. Oh! Tou nòmal fò l kite l wi. Ay w ap pran pitit moun yo w ap. Sa w fè? Ki bò l ye kounya a? Lakay la menn. Bon bagay papa. Bon bagay. Ah wi, bon bagay. Kenbe la. Se sa w di bon bagay? Oh, nèg la gen afè l. Gache ap ni pitit moun yo menn. Ok, l al lekòl kounya? Yo, ban m di w menn. Ou ka gen kòb sere vre. Nèg andeyò ye. Ya, misye toujou ap prese menn. Nou gen bèf sou kanè. Fanm nan, Deja. Yo, fanm nan fè nevyèm ane. Sa k pase? Timoun nevyèm ane menn. Manzè kay paran l menn. Men paran l ap ba l pwoblèm akoz de relasyon mwen avè l. Ebyen manzè tou pral nan egzamen nan men w la baz, prepare w. Men yo toujou gon bagay serye pou yo pase. Non monchè, fò gen kat ap achte, jewometri achte. Ebyen ok mesye. Madanm mwen pral nan egzamen, m ap voye l nan egzamen, sa k gen ankò? Ah ou fin pale. Bonjou! Sa di nou pran plezi nou nan sa misye fè a. Misye pran pitit moun yo, fè l kite lakay li, vin lakay li, li menm. Epi e ri n ap ri. Non, apa, non, sa w ap di a gon pa de verite. Men, nèg la pa ka kite demwazèl la nan lari tou, baz. Si paran an mete l deyò, nèg la se devwa l, se pou li. Paran an mete l deyò, nèg la pran madanm li mete lakay li. E, miche renmen fanm nan! Pa gon mal nan sa non, mesye. Mesye, sèl konsèy m ka ba nou, gen fanm lè n ka gen fanm tande mesye. Ah, mawozo! Ok, gen lanmou san lajan. Ah, mawozo. Kisa ki bay lajan? Ah, ou pa ka gen kòb. Mwen mawozo wi, ou menm wap pale konsa. Depi m timoun m leve avè w, ou pa ka gen kòb. Ah, mawozo wi, monchè. Yo, kite baz la pou misye tande. Ah, yo, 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 Wid menn, Wid. Bon bagay patwon. Gade dezyèm ane. Medam, nou mèt antre. Poutan se jou delivrans ou ki pral rive. M vin konseye w aprann met pasyans. Bonswa papa Loko. Bonswa pitit mwen. Bonswa. Oh! Se ki fòk nou isi? M panse w bliye kay la wi. Non papa Loko, m pa ka lage w non. Okontrè, se yon moun m mennen pou ou la. Sa m konnen pitit mwen. Fè l chita, w a tann mwen deyò. Ok papa Loko, m ap fè l antre. Pa gen pwoblèm pitit mwen. Kisa w pote pou mwen pitit mwen? Ah okontrè dèyè m vin dèyè wi papa, paske bagay yo pa bon mwen menm menm menm. Enben, si w vin dèyè w ap jwenn. Mwen se e lavi m bay bò isi wi. Wi e poutèt sa zanmi m nan mennen m la wi. Pa gen pwoblèm, ou pa pote anyen? Non m pa vin anyen non m ap achte w la. Enben, sa w ap di nou di m li. Ebyen papa, e pa yon bon vi m ap mennen non. Manman m mouri, papa m mouri. M nan yon mizè la, bagay yo pa bon mwen menm menm menm. Nan nenpòt fason fòk mwen gen kòb. Bagay dyab la, e dyab la, bagay dyab la wi, dyab la konnen. Sa w ap fè l ap mennen w devan dyab la. Li pa pwoblèm non paske mwen menm se kòb m gen nan nenpòt fason an. Menm ke se yon blan m tchwe m leve yon ayisyen fòk m gen kòb. Ou mache anfòm? Wi papa. Ah, m pa devan dyab la konsa non. Ou gen kran? Wi. Ok pitit mwen. Men pitit mwen, nou prale? Wi, papa. Ok. M pral devan mèt mwen, paske li te vin pote ban mwen, fòk m lave ba nou. Papa, m te gentan di w tout bagay deja. Se kòb m bezwen genyen. Ou gen kòb? Wi papa, m gen kòb. W ap ban m bwè san 4 jenn gason. Wi papa. Epi al lakay ou w ap gen lajan. Wi papa. Ok, byen pran. M pral ba w yon bagay. A chak fwa ou pran lari, yon jenn gason pale avè w, rale l siye vizaj ou e mete l dèyè pòch ou. Wi papa. Oh! Bonswa baby. Kòman w ye? M anfòm. Kote m vin la wi? Epi soti nan pa soti wi. Bon chita pou m pale? Baby, ou konn poukisa m vin kote w la? Wi cheri, pale avè m non. M sonje m te genyen li pran kòb avè m, sa gen anviwon 2 semèn. Dizon kòb pou m te peye lekòl la. Wi, se pa bliye m bliye l non, but ou konnen, se yon moun ki t ap ban m li pou m te ba ou, men malerezman moun nan pa janm pote kòb la mwen non. Se sa k fè w wè m pa t rele w pou w vini dèyè l. Vle di moun nan ba w manti, mwen menm tou pou m manti. Non, se pa fòseman sa. But ou konnen, se mwen k plase pou m ba ou. Si w wè m pa gen, ou kapab pran pasyans. Anplis tou, m te di w se yon moun k ap ban mwen li. Ok, men se kilè m ap jwenn li? Fòk m al lekòl. Ah wi, but, mete, pran pasyans pou mwen toujou. M panse ke sa ap fèt, ok? Sa ap fèt, tande. Pa bezwen fache non. Pa fache, ok? Men m te sipoze jwenn li. Ah baby, please. Jan m di w la, depi yo ban mwen l, m ap pote l ba ou. Dakò baby? Hey baby, m gen yon pawòl pou m di w. Wi, cheri, pale non. Ou konnen li t ap pi enpòtan si m ta chache yon travay, paske m vle alèz. Majorite zanmi m yo, yo alèz. Wi. Yo fè zong yo, yo penyen, men pa dat m penyen. M pa ka fè zong mwen. M santi m yon ti jan mare. M vle kòmsi pou chache yon bagay pou fè, epi mwen menm pou m ka alèz. Ok, pa gen pwoblèm cheri, m tande tout sa w di yo. Pa gen jèn menm an Ayiti ki pa ta vle gon bagay nan men yo. Pa gen moun ki pa ta renmen wè madanm yo bèl. Men kanmenm, se lavi. M panse ke ou pa gen pwoblèm love, pa vre? Se vre yo toujou di love pa mache san lajan. Ok, li konte, men lajan konte tou. Ah baby, men fò w gen pasyans. M pa di w ke m p ap tann. M ap tann. Men fòk ou fè yon ti efò tou. Pa gen pwoblèm cheri, m pwomèt ou sa. Dakò? Dakò cheri? Ok. Ok.